moman an. Bon. Eskize mwen si talè ou wè m pa, m te sezi, ki fè m pa t pale, ki fè m pa t di w anyen tout lè w t ap kriye, ok? So, d'un coup, ou resevwa yon nouvèl konsa, se pa sa m te atann. Epi pa panse m rayi w oubyen m pa gen pwoblèm ansanm avè w pou sa. Ok? Dayè, m pa t konn doulè w, m pa t konn kisa k t ap pase avan ki fè w te ka pran desizyon sa. M sot pale ansanm avèk Nounouch paske m pa ka kenbe l pou kò m. Fò m te rele l pou m te ka mete l okouran de sa k ap pase a. M sot pale ansanm avè l. Bon, ou konn kòman Nounouch ye, se yon moun ki konpreyansif. Mwen eksplike l tout bagay, li konprann. Li sèlman soulinye kèk bagay. Vrèman vre istwa w rakonte m nan se sa l ye. Ou pa t nan kay lan depi lontan, depi lè Nounouch te fè vin ansanm avèk Keyou, ou pa t nan kay lan, pou m ta di ke se paske w te nan kay la fè w konn kèk bagay ki fè w di m li konsa. Kounya Keyou pa sè m ankò? Jan m konnen Keyou te sè m. Te konn di w pou w di sa. Li still toujou sè w, pa gen anyen k ap chanje, ok? Li still gen menm siyati ansanm avè w, manman w toujou manman l. Pa gen anyen k chanje. Ok. Ok? Dakò. Men yo ka pa tann mwen vre. Men ok. Eskize m. Ou pa gen devwa? Non, m pa gen devwa. Se m gen yon timoun kirye mesye. Depi lontan ti pitit la konsa. Ey! Ban m nouvèl Jerry sè m. Pale m de moun nan. Kòman w pale w de moun nan? Nèg dous ou an wi. Ah ah, sa k ap pran la? Sa k rive nou la? Ou sonje l t ap. Ban mwen. Ki Johnny menm? Ki Johnny? Ou rekonèt tout Johnny, madam Ketchira? Nou plen Johnny nou rekonèt, nou gen Johnny nan fanmi nou, nou gen nou oh oh. Ou di m konsa? Pa di m konsa. Ou di m konsa? Ou di m konsa? Se pa, se li menm ki te ansent ou. Wi, depi lè l fin ansent mwen an m pa janm wè l ankò non. Madam Ati, èske w rekonèt? Ki Johnny Ati?